you didn't call me back? Soon, baby, soon. I'm call you back, baby, okay? Sa w di m la? You gonna call me back? Yeah, baby. All right, I love you. I'm very busy, baby. I love you. See you later, bye. All right, baby. Later. Konn ba yo, jan ba yo ye, man. Bon, aye menm, man. Li stress, man. Li stress la, man. Nou konn ba yo, man. Chè. Misye pral kraze peyi a. Man, so, gen lontan m pa pran ti chalè, fredi, man. Fredi, fredi, maten, midi, swa. Pa di lòt moun katye yo m la, non, papa. Pa di lòt moun sa, non, papa. Konn ba yo, konn grenn pou ye. Ah, kenbe sa lan mwen, man. So, ok, li pa anpil, non, man. Pa di m Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anpil love. Anpil love. Konn ba yo. Pa di moun sa. N ap pale, man. Ban m yon texto, epi Ban m sa. Ok, one love. Pa di moun sa. Pa di moun sa. No be juju be that. Jesus! Jesus! Kot kouzen? Oh, e pa pwòp la. Pa gen pwoblèm, man. Kouzen antre, man. Kouzen? Rasta fòkè, man. Ti rasta fòkè, man. Kòman nèg ye la, man? Fò frape, man. Fò sone, man. Sa pase, man. Kòman w ye lakay fanmi, monchè? Fanmi rete fanmi, monchè. Kòman nèg ye la, man? Ti nèg santi bon, papa. Ti nèg santi bon kon zonbi, wi. Monchè, M pral manje tè, wi. Monchè, mwen menm tou, monchè, m vin pale anpil bagay. Kòm ou di m chita anlè m reziyen m. Men kisa k pase la menm? Ou konnen kòman w te kite fanmi an dèyè alò ale a menm? Yo, m konn bagay yo, gen bagay yo ye menn. Monchè, bagay yo vin pi di. Vye kay la papa yo te pran nan men nou pwoblèm tè a, ou konnen tè a nou te vin pa ka peye l menn. Matant Silvi te mouri wi menn. Sa w di m la a? Matant Silvi mouri, apre sa menn te gen bagay. Se nan bouch patnè a m ap tande sa a menn, nan ti kouzen, nan lòt kouzen an. E Edner. Wi menn, li t ap di bagay sa menn. Edner pa nèg ki bon non frè m. Lè w ale a pa de bagay Edner pa pale sou ou non. Menm yon 20 dola bay misye papa. Moun yo te gentan tann poud pou ou paske w al Nouyòk la papa. Fanmi, move fanmi wi frè m. Matant Silvi fè bagay sa a. Bondye pi fò monchè. Anyen pa ka rive m, anyen pa ka rive m zanmi. Kouzen kanmenm banm mezire mwen. Non sa pa pou ou monchè, sa pa pou ou kouzen. Wè sa a, sa pa pou ou. Pa w la pi bèl ke sa kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen. Kouzen, kouzen, lè m di w sa kouzen. Depi m maten m pa manje, m pa pran anyen kouzen. Pwoblèm pa bon non kouzen. M pa renmen lè w ap plenyen kouzen. M pa renmen plenyen an. Plenyen pa bon men kouzen. M pa renmen lè moun ap plenyen nan tèt mwen. M pa ka desann figi m kouzen men fanmi ret fanmi. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Chè kouzen lè m di w sa baz mwen, peyi a pa bon kouzen. Kounye a la, se gang k ap mennen. Depi w nèg ou pa nan gang, ou pa alamòd. Tankou peyi a pa ofri nou anyen. Diri a Pèp ayisyen nou pral kriye. Mayi moulen ou pa ka achte. Kouzen moun pa plante latè ankò. Wè kounye a la, kouzen, wè ti medam nan lòt bò kote w ap viv la kouzen se lòt bagay li ye. Wè ti medam yo kounye a kouzen. Ou konn sa k biznis yo kouzen? Yo oblije tonbe nan vann ti po devan yo, sa Bondye ba yo a kouzen. Kòman vann ti po devan yo a? Kòmsi yo gen plizyè nèg, yo dwa ba yo kòmsi yon babekyou la. Sa w di m la a? Ou kouche. On pate, ou kouche. On mabi, ou kouche. On bòl akasan, ou kouche. Sa w di m la a kouzen? Kouzen konsa ba yo, paske ba yo vin pa bon nan peyi a kouzen. Kouzen dèfwa si yon nèg gen yon blòdè w tcheke kouzen. Bon kounya wè, dènyeman la madan Silvi ap fè yon manje lakay li a. Ou konn kòman madan Silvi te bon moun kouzen. Se plizyè nèg li pran met ap manje dan, ap veye chodyè manje a wi. Kouzen kounya pou chyen jape nan mi pou lapiye kouzen. Moun pa gen fòs pou mache non. Bon kouzen ou konn kòman kouzen w kòmsi son nèg ki gen fòs. Pou m vin la kouzen tout poto nan wout la m kenbe pou m rive la wi. Kouzen pa gen enterè kouzen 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 pa gen enterè. Kouzen m te ka tonbe nan wout la wi kouzen. Bondye fè w te gen kouzen w ki vin la menm ke bagay yo pa bon nan men non ou konnen. Kouzen frèm nan lèm diw sa bagay yo di kouzenm nan kounya kouzen. Misye pral kraze peyi a. Mwen kote chodyè moute sèlman si map gad televizyon nan fim sèlman m wè chodyè moute lakay la chodyè pa moute menm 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 Kouzen bon kouzen kounya m diw moun ap fè diri avèk asosi fè asosi a pa fè te ankò non kouzen bagay yo tèlman rèd wi. Yo fè fè legim papa asosi fè legim kouzen bon kounya kouzen wè si w ta gon bourik ki kaka la moun yo pran kaka bourik la yo lavel yo chechel epi yo fè legim avèl. Bagay yo vin di kouzen, bagay yo vin di. Sa w di m la kouzen? Ki kalite blag w ap bay la kouzen? Wè, timoun anba bò galèt yo kouzen. Timoun sa yo te ap manje wi. Bon, kounye a la. Fè nouvèl, yo di m bagay yo di. Ou wè moun, ou wè moun bò Patrik yo lòt bò a la. Moun sa yo oblije fè yon galon dlo sèl, chak swa yo bwè enpe ladan l, lè yo pral dòmi yo bwè enpe ladan l. Yo pa fè l twò sale pou yo pa mouri. Sa w di m la kouzen? Kouzen, ou wè mizè a nan figi m kouzen. Bon, e pa yon jèn gason menm ta pa ka kite tout bab sa yo kouzen. E mizè a wi, m pa ka, m pa gen kòb pou m al fè cheve a, m pa gen kòb pou m retire bab la nan figi m kouzen. Pa yo rèd, kouzen, humm. Peyi a kounye a, kouzen. Fò priye Bondye tou, nou pa rantre legliz menm. Kouzen, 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 nou priye, men nou pa gen fòs pou nou rele Bondye, kouzen. Kounye a Bondye. Gras pa desann menm. M pa ka di se zòrèy Bondye k di, kouzen, kòm yo di Bondye papa nou gon plan pou tout pitit li, kouzen, men bagay yo rèd, kouzen, pa bò lakay, kouzen. Tèt chaje, kouzen. Kouzen, bagay yo rèd, bagay yo rèd, lè m di w sa. Kouzen, ou mèt tris, kouzen, gen rezon pou w tris. Men w ap byen viv, yo di m lòt bò a. Pa gen byen viv vrèman, so nou degaje nou, konnen, kòb la n peye bil, tout bagay, lè w vin Ayiti, ou konnen, ou pa ka bay tout moun, monchè, lè m di w sa, frè m. Fò w jere sa k genyen. Kòm jan w pale avè m nan, m gen bagay pou m jere, kouzen. Ah, bagay yo. M ap plis konekte avè w. Bagay yo rèd. Bon, kouzen, paske lè w pa la la, kouzen, se sou fòs mwen ye tout tan m ka wè w. M ap jete dlo, m ap limen balèn tout kote pou ou. Wi, m nan tout pyès se pou ou. Paske kouzen, w wè de jenou sa yo fin kale nan priye pou ou, wi. Paske se ou k tèt fanmi an m gen bon nan priyè m. Si m pa kenbe w nan priyè kouzen pou maji ti nèg fè deyò deja lè konsa yo keyi w pou mango mi han e mwen k kenbe w kouzen humm. Kounya Silvia deja toujou fè malfektè nan bouda m toujou Silvia. Ahh kouzen kòmsi moun yo. Li poko mouri toujou li menm? Non m ap pran l ou pa gen anyen rive w ki mal m kite l la toujou men kouzen nenpòt bagay la kouzen moun sa pap sezi pou yo fè pou nou kouzen. Kouzen kouzen nan anpil men kouzen. Kouzen non non. Nou pral jere bagay yo kouzen. Wi wi kouzen. Depi w wè kouzen w la ouvè kò w. Kouzen la kounya lè yon moun mouri yo pa jete vyann nan non kouzen. Yo sale sa pou yo fè legim wi. Humm. Ayiti tout bagay kanibal ay kanibal. Wi, pandan se tan kouzen peyi a pa gen kòb, moun pa ka manje, men yo jwenn kòb pou yo achte zam bay gong yo, tout gong gen gwo zam nan men yo pou yo touye moun, kidnape moun. Mwen wè tout bagay sou entènèt la menm bagay yo terib. Kouzen mwen yo kidnape m 7 fwa deja kouzen, gade yo kouzen yo kidnape m. Sa w konnen k kidnape m nan grangou a wi. E grangou a k kidnape m nan kouzen. Dakò wi bèl a kouzen. E blag kouzen kounye a w pran m pou ti komik bèl kòman m ye. Grangou a kidnape m plizyè fwa kouzen. Kouzen mèsi papa, mèsi papa. Ou ban m twòp kouzen. Enben kouzen. N ap jere sa, ou konn bagay. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri. M renmen efè ki pase ladan l la plizyè ti moun sa trase byen wi kouzen. Moun sa trase byen. Ou lage l menm kouzen. Non, mwen konnen fòm. Yo gen machin nan anba. Kouzen demen an pa. Èske w ap ede m pran malèt talè konsa? Oh! Kouzen. Enben kouzen, pou ti tan, paske ou konnen m gen lòt vizitè k ap vin wè m, m gen lòt zanmi m la. Ok, ok. M gen voye lokalizasyon ba li la kote m ye, kouzen. Enben kouzen pa m nan, e kouzen m ou ye frè m nan. Men sa, se la mwen pa m yo konn ba yo, n ap jere bagay la yo konn ba yo. Pa gen pwoblèm kouzen, kouzen pa gen pwoblèm. Kouzen n ap priye fò, n ap priye. Bondye konnen kouzen, men ti nèg fè anpil bagay dèyè pou yo ta detwi w kouzen, men Bondye konn tout bagay. Bondye fè m te gen yon kouzen. Non, m di w, de jenou m fin kale nan jèn, nan pye Sentann, nan pye tout kote pou kouzen. M jete dlo menm kouzen. Kouzen, kenbe fòm kouzen. An m rete fòm wi kouzen. Ok, ok, ok. Enben kouzen m met deyò wi. N ap jere jan m di w la. Wi, sa w ban m yon ti kawòt tou ban mwen l kouzen. Demen si Dieu veut m ka pa vini la ankò paske yon ti tè m fò vini, fò vini, m gen randevou avè w. Ou pral deplase, ou pral fè yon ti deplase talè, men kouzen, kouzen, m ap lage yon bagay nan men w men Gras la mizèrikòd. Men se gen bon fanmi toujou, mesye, kouzen pa gen kouzen m ye, m pa ka. M plante bon m pran ti sant pavat, nèg santi bon wi. Kenbe sa nan men w kouzen, m pa ba w twòp anpil non. Kouzen, tout sa w ban m bon mesye. Kenbe sa kouzen. Mezanmi, kouzen konbyen l ye la? Gade pou wè, ou pa konn konte? Bon, m kenbe ti mak anba papa. Se nèg pa di moun ti mak, pa di moun ti mak non papa. Oh, m pa ka fè peche sa monchè. Mesye, kouzen m ale wi kouzen. M pa vle moun al fè kout maji nan mouda m. Bon, m kenbe fò tou. Non, m la tou. Kouzen, kouzen, m kenbe w, m kenbe w, m kenbe w. Ok, kouzen, anpil love, kouzen. Pa gen pwoblèm. M kenbe w solid nan bagay yo wi. M toujou ap jete dlo pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Kouzen, ti tenis sa kouzen, Non, tenis sa m pote l pou l nan malèt la, m poko ka fouye malèt la, ou konnen gen lòt moun bagay. Ou wè, ban m tenis sa. Demen, demen si Dye vle, w ap vini. Jesus! Kouzen ap pale, kouzen. Se gade ti kouzen, mesye. Ti nèg frè papa. Pa di volim pi chè, non. Ok.